Vwala, madam, mesye, zanmi entènot Tchaka Lakay, jodi a nan dezyèm nou gen malfeti, nan dezyèm kanal la. Bon, vwala, nou la, n ap gade kòman granmoun kon timoun ap travay, madam, mesye, zanmi entènot. O nivo de malfeti. Se sa. Nou twouve nou o nivo de malfeti. Ebyen, jan nou kapab konstate, sa se dezyèm kanal la li menm ki ap kriye o nivo de malfeti. E nou kapab wè timoun kou granmoun ap travay yon fason pou yo kapab reyalize kanal sila. Piti, nou ap voye kout pèl la, w ap travay pou kanal la fini? E kijan w santi w lè w wè antanke timoun ou ap travay nan travay peyi w? Èske w santi w byen? Pale avè nou. Wi. E ki laj ou? 12 an. Ok, a 12 an w ap travay nan travay kanal la. Èske travay sa, e ou santi w byen ladan l, ou santi ou bay tout ou menm? Wi. Ebyen nou swete w bon kouraj, bon travay. Nou wè prezans ou la. Èske se jodi a k pa gen lekòl oubyen ou fin konpoze deja? Kisa w nan travay kanal la? Yo te ban, yo ban m orè. Orè pou al, pou retounen konpoze? Wi. Men se ki sa ki ba w motivasyon sa pou vin travay? Paske ou enpe piti toujou. Wi. Vwala, madam, mesye, zanmi entènot Tchaka Lakay, n ap gade timoun kou granmoun ap travay. Se konsa, madam, mesye, zanmi entènot Tchaka Lakay, travay yo, yo menm la, k ap dewoule. Non, kòmsi, yo te gen kèk moun ki t ap travay, yo te mande pou yo, si, pou yo te mete mayo sou. Dezyèm bagay ki gen, yo tout timoun k ap travay. Se konsa, travay la byen mennen. Ok. Kòman nou ye? Kòman w ye? Mwen ap travay la wi. M ap travay nan kannal nan zòn mwen. Men kisa, poukisa ou oblije vin travay la, nou wè ou se timoun? Paske kannal la fèt nan zòn mwen, m pa ka pa vin travay ladan l. L ap bon pou nou tout. L ap bon pou nou tout? Wi. Depi kilè w ap travay nan kannal la? Mwen, m ap travay nan kannal la depi lè l kòmanse a. M ap travay nan kannal la. Ou menm ak ki santiman donk ou twouve w nan kannal la la w ap voye pèl? Kòman, ki kote santiman sa li soti? Mwen santiman sa soti, m wè kannal la fèt nan zòn mwen, m pa ka pa travay ladan l. Se sa k fè chak jou m travay nan kannal la. Poukisa w deside vin travay nan kannal la? Paske kannal la bon pou nou tout. E ou di ou vin travay nan kannal la chak jou, èske ou pa al lekòl? Non, m poko al lekòl, an janvye m ale lekòl. Poko al lekòl menm? M ale lekòl wi, men ane sa m poko ale, an janvye m ap ale. E ki klas ou pral fè lè w rantre lekòl an janvye a? M pral fè uityèm ane fondamantal. Uityèm ane. E èske se mank de sipò ki fè ke ou pa ale lekòl depi kòmansman ane akademik la? Non, Pòtoprens m te ye kounya la, bon, m te vini. Pòtoprens te cho. Kounya la, m pa t. E kòman travay la ap avanse jiskaprezan? Bon, l ap avanse ak yon ti pa, yon ti pa, yon ti pa pou nou finalize. Antanke plantè, ki enpòtans kannal sa li menm li pral genyen pou nou nan zòn nan? Bon, l ap pote anpil fwi pou nou. L ap pote fwi pou manje, pou nou benefisye, anpil, anpil, anpil koze l ap pote. E mwen menm pa fin ka bay tout detay ke l ap pote pou nou. E nan mizè nou ye la, si Bondye fè nou resi, mizè a nou fini, grangou a nou fini. N ap gade la, nou wè ou, alò, fizikman ou parèt aje. E travay sa yo, se pa travay ke yon moun tankou w pou kesyon laj ta sipoze ap fè. Men kote motivasyon sa a sòti menm, lè n konnen ou oblije e kite lakay ou pou vin travay alò ke ou parèt aje pou travay la? Monchè, kote li soti, li soti nan tè a e li soti nan mank moman pa bon, afè pa bon. Donk nou gon gwo pèn k ap kraze nou, nou oblije foure men nou nan fatra pou nou wè si n a sove patriyòt nou ki k ap vini an, k ap kriye a, pou nou wè si n a soti nan sa nou ye la. Nou oblije pa wè ki wout, ki kote pou nou pase, nou oblije rantre nan baz la. pou nou wè si labou leve nan mizè ke nou. Paske nou vin pa gen tèt. Nou pa gen tèt, si nou te gen tèt, se pa nou menm ki ta fè, se tèt yo nou te gen ki anlè a, ki ta kreye sa pou nou, men nou vin wè, olye nou gen tèt ki pou fè, nou pa gen tèt, nou oblije pran nou menm menm. Kòm w ap pale de pa gen tèt, nou wè nou gen yon seri de materyèl nan men nou, se ki bò nou jwenn materyèl sa yo? Bon, materyèl yo, yo soti nan men anpil moun ki òganize tèt, anpil de sa nou pa te gen. Nou fè mandyan pou nou ta jwenn yo. Men nou menm k ap travay sou kanal la, peye yo peye nou oubyen? Non, nou poko gen pyès moun ki peye nou 5 kòb la pou manje, pou travay, pou fè anyen. Men pou manje a, pandan n ap travay la, èske nou jwenn manje, èske nou kolekte antre nou? Bon, mezanmi, mezanmi, lè pase men ba lòt yon 20 dola, yon 40 dola, yon 100 dola, yon 200 dola, fè òganize manje a. E lè w vin la maten, yo ba w yon pen ki vann 25 goud. Men èske nou pa gen delegasyon ki vin vizite nou? Delegasyon ki sòti lòt kote? Nou gen pou vini, yo poko vini. Nou gen pou vini, men yo poko vini. Men distans pou yo vini an, n ap avanse anpil. Men, antanke travayè k ap travay nan kanal la, si nou gen yon bagay n ap mande avèk lòt enstans yo pou yo akonpanye nou, pou nou kapab travay plis, se kisa l t ap ye? Bon, an ka ke se mande n ap mande.